Mesye, mesye, sa k la? Nèg ti makak yo genlè vaye anlè a wi, bro. Vye vòlè sa yo, men mesye, m te di w nèg sa yo ap toujou pran tout teren an. Jan m te di w sa. Tenten. Gad jis kote li rete la pou nèg yo vin anvayi la. Kounya nèg sa yo konsa, yo fè de tire, epi fè moun pè apre sa. Al kanpe, ou konn si nèg yo pa nan raje a dèyè la ap tire sou mwen la, m pral kanpe, si yon bal vin pran m la, ou fou. Ou gen rezon tande frè, banm poze. Banm poze, pa gen brav nan bagay. Monchè, ey, ou tande, pandan w ap pale la, ou tande nouvèl Frantz? M pa tande misye non menn. Blofè sa yo, ou konnen kòman misye ye, m pa janm tande misye non apa. Kijan misye ye, ou pran nouvèl li ou menm? Monchè, depi avan yè m fin pale a misye bay Biden. An yè, m sonje w te reponn, w di m w ap eseye mande misye. Sa k tonbe? M voye, gade, m voye tout bagay bay misye, paspò m, tout bagay nèt bay misye. Oh, men w bon wi. Non, misye, gade, depi lè sa misye pa janm reponn mwen non. M rele misye, rele sou rele, rele, misye pa janm reponn. Èske misye te di w li ap fil pou ou? Bon, paske nou menm nou gen defo tou a frè o. Nou menm nou gen defo anba baz. Paske mwen menm tou menn. Non, men misye te pwomèt, men sa k pase. Misye te di m li pral pale a madanm li. E premye fwa li te ofri m, m pa t mande misye aplike mwen. Premye fwa li te ofri m, kounye a lè m rele l li di m li pral pale a madanm li. Oh, misye blofè anpil monchè. Si se misye ki ofri w epi tou l di l pral pale a madanm li menm, ou mèt konnen misye woule l ap woule w baz. Misye pa fè anyen pou ou. Woule l ap woule w baz. Epoutan menn, Frantz pa t konsa non an Ayiti menn. Kounye a depi nèg yo pati, anvan y ap pale. Non, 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 ou wè baz, m p ap kouri di sa. Non. E pa tout nèg non, paske ou wè, lè pwogram nan te fenk vini an janvye an baz, te gen yon premye sitwayen vre, m te rele misye menn, bon baz menn. M rele misye, yo, misye pa fè anyen pou mwen. Ou wè kiyès mwen vin rele? Jerry baz. M pa sonje depi ki lè m pale a Jerry, men Bondye fè m sonje misye. Li aplike pou ou? Baz, m annik rele misye pou 1, pou 2, misye di m voye bagay ban mwen rapid, rapid, misye, rapid, rapid, misye voye papye ale. Ou panse misye ka jere m tou? Monchè, misye yon bon nèg li ye, mwen m ka toujou mande misye. M ka toujou mande misye pou l aplike pou ou, paske ou konnen gen anpil moun ki ale dèyè misye dènyèman la. Yeah. Se, ann di se sou premye dosye an, yo just ajoute l epi tou blan fè bagay lan pase pi rapid. M ka fè sa pou ou. Men m ap veye makak, m ap veye nèg yo la toujou, se pa yon. Yo, nèg yo, baz, baz, nèg yo pa ka fè kaka la, baz. Fò Biden an tonbe avan nèg yo pran sòm. Nèg yo pa ka fè kaka la vre, baz. Non, bon, enben m ap eseye pran kontak a Jerry pou m wè si Jerry ap aplike.